Exclusive from joyloaded.com. Oh my baby, your love is foreign. Wi, di m non, di m. Wi. Madam, w ap ban m ti ji? Wi, m ap ba w ti ji, lè pou di m. M ap di w, m ap di w, m ap di w. Wi, di m non. Wi. On ti kleren, on ti kleren m te bwè, men bon m tou twa. Ou konnen manti. On ti kleren m te bwè, li fè m depale. Sa sa ye la? On kleren. On ti kleren. Kounye a se kleren w ap bwè isi a pou w ka derespekte Kami, pa vre? Alo? Alo? Sista, kòman w ye la? M anfòm wi, e ou menm? Non, jis mwen lakay la, m pa fè anyen non. M chita. Ban m di w pitit, m gon zen pou ou wi. Oh, m gen zen pou ou tou wi, ma chérie. Dakò, m ap vini. Atè la, ap travay. M atè ap travay. M pa janm wè madanm li k ap atè la. Fò m ta, fò m ta. Ki sanzave sa? Madanm nan toujou gen yon pakèt moun k ap vin kote l. Toujou. Yon pakèt bon fi k ap vin kote l. Wè, wè, wè. Madam Niki, kiyès ki te bezwen? Pa menm di moun sa. Non, non, li te konnen m ap vin kote l. Epi tou, jan m wè la tou, m pa tèlman, m pa tèlman. Non, pa fè sa cheri. Ou ka kite m antre. M pral mande l avan. M pral mande l avan. Chak jou y ap vini, y ap vini. M pa janm sa avè l. M pa vrèman wè pèsonn. M sexy li ye. M sexy. Madanm, kòman w fè vès de zanmi sa? Oh, ou serye? Kòman w fè vès? Ey, w ap menm tou pran bouch ou sa te gade w mèt fè moun nan antre. E manti, pa di. Fè moun nan antre. On bann vye zanmi dingdong, dingdong, dingdong. Ou pa janm bay jeran yonn menm. Sa m di madanm nan la? Talè, m pa konprann ou. Sa w gen pou di m? Talè, tann mwen fè. Si madanm nan wè m pa fèmen sa la. Sa e isit lan, se pa mwen se non ye? Sa on pwoblèm ou ban mwen? Wi, on gwo pwoblèm li ye, men m panse se sa pou te jere, ou pa oblije ap konte moun. Si m di bèl sa on bagay? Si w di m bèl si sa se on bagay, èske se sa yo mete w fè la? Si m di w bèl, si m di w bèl. Wi, on gwo bagay li ye. On gwo bagay, on gwo bagay. Kisa? Oh! Anmwey! An palan de sa, m poko konprann. Kote w jwenn jeran soumoun sa? Non, se Sèl moun mwen wè m mete nan lakou a. Men poukwa m antre nan baryè a e jeyan sa m vin bèl konsa? Sa ki wè m ap jere sa. Sa fè de bagay sa m jere sa. Non, chita non. Ou konn dèske lapli ap pede tonbe bò isi a, m pè jòn nan. Sa regle menm, m pa wè non. W ap fè bèl ti fi. Ki bò sa pitit? Jeyan sot di sa nan baryè m pa kwè. Antouka, m gon zen pou ou. Lage l. Ou konnen m pa isi, donk li jis mete nou la, li ba nou jeran, bagay sa yo, li ba nou machin. Pou nou ka fonksyone m avè ti sè m nan. Se konn sa jeran di sè m nan. Jeran di sè m nan konsa l apresye l. Kisa? Li renmen l. Epi se sa ki sa, sa sot di m sa. Kounye a, lè l di m sa, m di e vre, l di m al kot jeran, l di m non, se kleren l te bwè, sou l sou. Men m vin gon bagay m pa ka konprann paske lè m wè li al esplike m bagay la, epi tou, menm kote a, Camille parèt, m pa konn sa k, si jeran e touble l touble, li di m e kleren l te bwè, bagay sa yo. Men m ap mennen ankèt kanmenm pou m dekouvri bagay sa. Se tout fwa avan yè li di sè w lan renmen l, epi jodi a li di sa, sa k pase? Li pa ki wè jeran isit la ankò non, sipoze chanje. Li fè la. Ou wè twazyèm fwa w rele manman m, m ap di manman m m p ap ka sipòte. Men sista pa nan twazyèm fwa, premye fwa l fè sa, men dezyèm fwa l fè sa ankò. N ap pran ti pasyans pou n. Imajine w si w gon pi granmoun ki vin kote w, li ka plis fè sa toujou. M ap pale ansanm avè l, sa pral depan de sa l fè a epi pou m ka konnen kisa pou m fè. Tèt chaje sista, tèt chaje. Li sot nan baryè la, ou demwazèl ou se si ou se la pou m kanpe pale ansanm avè l, si m pa ka ba l 2 minit, m te kwè l ap fè baryè la fè. Men poukisa? M ap jere sa. Aprè sa? Trè byento. Sa regle. Anyen, m la. Kot sista? Li pa la non, jis li fon deplase, demen si Dye vle l ap vini. Bon, m pa isi a, fò m fè pou m fè l, aprè sa m ta fè chak jou. Ebyen, pwochèn fwa mwen pran lakay ou. Ou serye? Wi. Ebyen, nou alèz. Bon mwen, m ap panse, bon mwen, lè demen si Dye vle, sè m nan ap vini, jis lè l vini m ap vin lakay ou. Ou pa prale, bon, ou pa prale vre, ou konn di m sa deja. M prale, ou mèt kwè m, kwè nan sa m di w. Sa w bèl konsa misye? Anyen, ou konnen, mwen m ap jere nou byen. Ou pa janm sòti, poukisa? Oh. M pa tèlman sòti, paske manman m rele m, li di m piga m sòti. Menm moun li, gen moun li mete siveye nou, m pa menm konnen. Sa w di m la? Wi. Si tout fwa nou ta sòti, si tout fwa nou ta sòti, y ap konnen. An pasan, mwen envite w nan ti piscine dimanch. Dimanch? Ou ka ale, bon, e Ebyen, ok, m ap panse pou ou. Men non, sista, ban m yon repons. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. M ap di sista sa, tout fwa l prale. Ou prale? M ap eseye di Camille sa. Èske w panse Gérard p ap pale? Men non, si tout fwa m pa bezwen nou, m ka fè yo mete lapè. Si Ou sipoze te gentan mete lapè deja. Paske sa sot fè m nan bagay. Pwochèn fwa, m ap tann yon twazyèm bagay. Ou mèt te pran lòt moun. M ap pran ti pasyans pou li kanmenm, paske li pa tèlman bay avè m pou sa. Non, pwochèn fwa lè m vin la ankò, si w wè l fè soumoun sa, se pa menm m ap demare sou li pou ou, sista. Ok, m pwomèt ou sa, sa p ap fèt ankò. Sa p ap rive la ankò. Vrèman? Non. Ebyen, m pa twò enkyete. Ok, cheri, m ba l kout di w? Pa gen pwoblèm. Sista, sa byen pitit. Bonswa. Talè, talè baz, talè baz, poko rantre. Kiyès ou bezwen la? De medam yo, kot de medam yo vini? Chak jou, kounye a yonn fin antre, kounye a yonn fin antre, kounye a la. Bonswa medam. Bonswa mesye. Mwen pa tann nou ban m silvouplè. Ok. Kot Camille ye la? Camille pa la? Camille? Li la? Li al lwen? Poukisa tout kesyon sa? Ou ka pale? Jis mare moun nan bon bagay ki trè. Men kòman m te ka fè sa? Menaj Camille te di li gen menaj. Men Camille son timoun li ye. Kòman menaj Camille? Oh, depi kilè? Ou serye? Cheri twòp kesyon. Èske Camille pa la? Non, Camille pa la mesye. Camille pa la, ok? Camille pa la? Kot dò w? Kòman kot dò w la? Kisa li te gentan fè isit la? Jèn fi sa te gentan vin la deja? Non, non. Men non, si se yon fi k ta rantre la, ou t ap sezi, mwen menm. Kòman sa? Kòman sa, madanm? Madanm, kòman sa? Ou pa gen frè, ou pa gen frè, ou pa gen sè? Poukisa tout bagay sa yo? Kòman poukisa tout bagay sa yo? Madanm, ok, madanm, Kami pa la? Kami pa la. Kami pa la. Kote l ale? Kami pa la. Ok. Kami p ap deplase. Ou serye? Serye. Ebyen, lè se rantre l al pran. Ebyen, moun sa te konn vin la deja? Non. Yo zanmi deplase devan baryè a li. Pa manyen, pa manyen. Bon, pa ban m Kami, m p ap deplase. Ban m Kami, fè sa w fè a. Ban m di w, ou marye ak Kami? Madanm, eskize m wi, silvouplè. Madanm, madanm, kot Kami? Kami, m bezwen, kot Kami? Mwen te tiye kò mwen. Ah. Zanmi, ban m Kami. Ah! M pa ba w kou, m pa vle ale manch mwen la, ban m Kami. Ale, ale, eskize m. Devan baryè a, tande baz la. Ban m Kami. Waw! M twouve sa biza sòti, Kami pa la! Èske se lanmou ki fè m fè sa? Pandan Kami di m pa vin ak Ayisyen la, li kriye anpil. M pa ka konprann sa k ap pase la non, se menm lanmou k ap pran tèt mwen men. Jan nou vye mawozo wi men, chèf men. Li a p ap janm rive m ankò non.